Wi, mwen mande ou kòman eta espri gwoup la ye apre 2 defèt konsekitiv, kòman vestyè a ye, e answit ki objektif nou menm jwè yo nou fikse pou 2 match ki rete yo. I mean, eta despri nou toujou wo. Nou kwè nan nou menm. Li pa fasil, de match nou jwe yo, li pa t fasil ditou paske nou konnen ke nou te ka fè mye e rezilta yo pa te jis paske nou te fè yon bon match, men se jis nou pa t gen chans dan anpil okazyon. E osi, li pa fasil pou gwoup la tou paske nou nan yon sitiyasyon kounye a, tout jwè yo ap travay di, tout jwè yo ap rete pozitif, men pa fasil ditou lè w ap goumen pou yon peyi, lè w ap jwe pou yon peyi, ou fè tout sa w kapab pou peyi a, epi ou gon santiman ke tankou ou menm, w ap ekri anpil bagay ki pa pozitif ditou de seleksyon an. E se nòmal, gen anpil jwè, defwa, sa ka enpakte yo. Mwen, konpetisyon pa ko fini menm, men on dirait ke jan ou menm w ap pale, se tankou konpetisyon deja fini. Se pa sèl ou menm. Pifò moun nan peyi a, e m kwè ke lan sitiyasyon ke nou ye jodi a, m gen enpresyon ke tout moun ap tann ke nou fè move rezilta. Ou konprann? Tout moun ap tann ke se lè bagay yo p ap byen mache, se lè sa yo y ap mete an kesyon coach la, jwè yo, prezidan, sesi, sela. Epi se te yon moman pou nou tout t ap met tèt nou ansanm. Se te yon moman pou ke nou menm, nou te ka pouse tout jwè yo pou nou reste pozitif, paske nou toujou, nou gen anpil konpetisyon devan nou. E fò moun yo konprann yon bagay tou. Nou vin nan konpetisyon, ou panse ke nou te vle pèdi kont Saudi, ou panse ke m te vle rate yon okazyon? Men non. So, gen anpil bagay lè w ap ekri, fò w fè trè atansyon, man, paske ou pa konn ki enpak ki gen sou gwoup la. Si w vrèman ou la pou Ayiti, oubyen ou vle fè, mwen menm, m pa di ke ou pa ka kritike nou, m pa di sa ditou, men reste, fè kritik ou an reste sou foutbòl. Pa dèyè al chache lòt bagay ki pa initil. Se tou. Mèsi.